Ok, ok, ok. Donk, pa bliye nou toujou sou HVS, Istwa Verite Show, kote nou nan depatman Grandans, nan komin Pestel, premye seksyon kominal Kagous. Donk, jan n ap gade a la, jodi a la nou debake kot pè a la, nou wè k ap fè yon bèl aktivite. Nou pral pale avè l pou l ba nou non sa l ap fè a, epi enfòmasyon de li tou. E bonjou pè a, kòman w ye? Bon, mwen la, e kò yo menm? A bon, konnen nèg poze. Donk, jodi a la nou kontan sou panèl la avè w pou n fè yon ti bat bouch. Wi. E ki sinon yo ba ou? Ti jwèt non. Ti jwèt non, e bon, m rele Jan Jan. Jan Jan, ti jwèt non se Jan Jan. Ok. Ok, pa gen pwoblèm. E sou ki prezidan w fèt? Bon, mwen fèt sou Jean-Claude Duvalier. Ou fèt sou Jean-Claude Duvalier. Ok. Pa gen pwoblèm. Ou fèt sou Duvalier kanmenm. E ki pwovèb ayisyen w pi renmen? Bon, pwovèb ayisyen m pi renmen, ki vle di, e tankou kèk ti blag dabò. M konn di la patience est au meilleur fruit qui est doux. Sa se yon mo franse ke l ye. Ou konprann? Paske. Non, mèt ban mwen l an kreyòl paske se pwovèb la. Lè w di, ebyen nenpòt sa w ap fè, fòk ou pran pasyans, ki lè w ap rekolte. Ok. Sa trè dous. Anben ok, mèsi. Trè bèl pwovèb. E ban m di w non. M wè w ap fè yon aktivite la. Bagay sa w ap fè a la menm, kòman l rele? Bon, li rele chabon. Sa rele chabon. Donk tout moun k ap gade ki konn chabon, ou konn abitye boule lakay ou, oubyen achte kòm konnen yo vann yo nan makèt, m pa konnen sa gen dwa e pa menm jan avèk chabon yo konn vann nan makèt la. Bon, kanmenm majorite ayisyen, anpil ayisyen konnen sa ki rele chabon. Sa ka rive yo pa konn kòman l fèt, men kanmenm yo konn achte l pou yo boule nan recho lakay yo. E pè a, ban m di w non, bagay sa a, chabon an li menm, kòman w fè l, kòman w reyalize l menm? Kòmsi konbyen etap, kontwole etap yo m wè. Ebyen, etap yo kòmsi se 2 jou oubyen? Kòmsi soti depi nan bwa sa yo m wè a, esplike kòman. Bon, ebyen, etap kòman l ye, ki vle di ou koupe bwa. Ou koupe bwa, se yon premye etap. Etap, ou moute chabon an. Sa yon dezyèm etap. Ki vle di lè ou fin moute l, ou koupe fèy. Ou koupe fèy, yon twazyèm etap. E ou kouvri l. Ou kouvri l, yon katriyèm etap. Lè ou fin kouvri l, ou ba l tè. Ou met tè sou li, yon senkyèm etap. Apre lè ou fin met tè sou li, kounye a ou met dife. Ou met dife, yon sizyèm etap. Lè ou fin met dife sou li, kounye a la, ou fin kouvri l nòmalman. Kounye a apre sa, li ka rale menm yon 2, 3, 4 jou. Pran 2, 3, 4 jou. Apre sa, lè ou vin bagay ki vle di pou w vin netwaye l, retire tè sou, retire avèk fèy ki brile yo sou li. Sa fè. Apre sa, lè w fin retire yo, apre sa ou kapab pike l. Pike l, sa yon lòt etap ankò. Pike l pou l bwè tè. E lè w pike l li bwè tè, avèk tè a, tè a ka tiye l. E jiskaske ou rale l. Jiskaske ou rale l, jiskaske ou ouvè chabon an. Ou ouvè chabon an. Sa e sanse dènye etap la. Lè w fin ouvè li. Kounye a apre lè w fin ouvè li, epi ou ba l tè w tiye l. Lè w fin tiye l, kounye a ou rale l. Ok, lè w fin rale li, kounye a ou mete l nan sak. Ah ok, donk jan m wè a la sanble gen nenpòt 12 etap pou yo reyalize chabon sa la. Donk ok pè a menm, kòman w fè aranje bwa sa yo konsa? Ebyen, la wa bwa yo. Mèt fè yon ti desann paske w ret twò wo. Se aranje pou aranje bwa yo, pou yo kapab brile byen paske daprè lò si w ranje bwa, si w ranje bwa, si w ranje l twò ba, dife a w mete a, dife a ka boule, ka pase anlè l bwa a. Ou mèt kontinye pran pou aranje. La ou gen dwa boule chabon sa pandan 2 fwa. Chabon sa pandan 2 fwa. 2 fwa ou ka boule. Nou pral gade sa plis toutalè paske nou gen tout pati yo pou nou pran nèt de 1 jiska mete nan sak. Ou gen dwa boule l pandan 2 fwa paske bwa pa boule e fwa ou reboule l. Ah ok. Kidonk chabon an vin sòti li boule 2 fwa. 2 fwa. Ok, ok. Ou wè? Paske si l pa kite pye l ap boule yon sèl fwa. Men si l kite pye l ap boule 2 fwa. Ah, ok. Donk, bagay chabon sa, èske se ou menm ki aprann fè l pou kont ou oubyen se moun ki montre w fè l? Bon. Konbyen tan w genyen depi w ap fè chabon? Monchè, la m te ka fè w konnen, kounye a la, m se youn nan moun ki prèske, m pa gen nenpòt 58. 58 lane. La m panse, m pa t, se aprè yon tan ki te rele tan Alèn. Ki fini pase, se sa, m kwè pa t an 80 ke sa. M panse se an 80, tan sa te pase. 1980. Aprè sa, kounye a la, m te vin kote yon lepè ki te konn fè chabon. Kounye a la, m ap swiv avèk li. Kounye a la, mwen menm, m vin aprann fè chabon. Ou te konn travay avèk pè a nan chabon dabò. Epi tan sa ou tou aprann monte chabon. M pa t konn travay avè l non. Se te yon fwa mwen annik wè l kote l ap monte yon chabon senpleman. Ah, ou te ka asiste? Epi aprè sa m asiste. Ou nik asiste epi sa w tande a ou al fè eksperyans la pou kò w. M fè eksperyans la pou kò m. Kounye a aprè sa, a nenpòt chabon l ye a. Wi. M pa bezwen moun monte l mwen. Ok, tankou ki materyèl ou itilize pou koupe bwa sa yo, pou aranje yo konsa? Ebyen, materyèl ou, se rach. Rach. Manchèt. Li itilize rach sa a, epi li itilize machèt sa a ki atè a. Ok. Donk, e kòmsi sa li menm ou gentan ba nou yon pakèt detay sou li, ki se chabon an. E anviwon konbyen sak sa ka fè? Bon, la m te ka fè w konnen, si sa se yon chabon ti bwa. Chabon ti bwa. An, gen chabon ti bwa, gen chabon. Yon chabon ti bwa li la, li te ka fè m nenpòt 20 sak. Yon chabon ti bwa. La, sa ka fè w, an, si se yon chabon ti bwa? Li ka fè m nenpòt 20 sak. Men sa se yon chabon gwo bwa? Yon chabon gwo bwa li. Li ka fè petèt. Sa vle di chabon ti bwa, e ti bwa sa yo m ap gade atè a la? Chabon ti bwa pi randan pase gwo bwa. Paske la, chabon sa la, li te ka fè m nenpòt yon 10. Chabon sa ka fè anviwon. Yon 10, yon 12 sak konsa l ka fè. Anviwon 10 a 12 sak. Li kapab fè. Ok, ok. Donk, ki pi gwo chabon ou fè nan vi w deja? Konbyen sak li rapòte w? Bon, m poko fè tèlman fè yon gwo chabon non. Paske la, mwen fè ti chabon ki ban m 25 sak, 30 sak. Ou fè chabon deja ki ba w 25 sak. Men m poko fè yon chabon ki ban m nenpòt 40, 50 sak. Men yo konn fè yo, gen lòt moun ki konn fè yo. Wi, gen lòt moun ki konn fè yo. Moun konn fè chabon bay nenpòt 80 sak. Ah, ok, ok. 100 sak. Ok. Ok. Donk, pa bliye nou lan premye pati chabon an la ki se yo fin koupe bwa, yo fann li, epi li moute l konsa. Donk, nou gen pou nou wè dezyèm pati a ki se kouvri apre sa, pa vre pè a? Ebyen ok. Ok, ok, donk nou nan dènye faz chabon an la, jodi a la, jan n ap gade a la. Tout sa se chabon, ta sanble m wè gen kèk mesye k ap ramase l. Mete l nan sak. Zanmi pa m, kòman nèg ye? Mwen pa pi mal non men. Ok, ok. Donk, e ou se pitit mesye ki t ap fè chabon, pa vre? Wi. Ok. E ou konnen nou te kòmanse pran dokimantè a deja depi lè chabon an te fèk ap kòmanse, jiskaske nou te di li fini. Donk, e konbyen jou li te pran pou li te fini? Li te pran 3 jou. Li te pran 3 jou. Li al nan dife dimanch epi li vin rekwit. M kòmanse rale l, li pa fin kwit e maten an la m fin rale l. Ah ok, de dimanch a jodi an la, chabon an sanse kwit epi ou rale l. Wi. Kounye a sa w ap fè l la li menm? M ap triye l pou m mete l nan sak. Ah, w ap triye l, w ap mete l nan sak. Ok. Eben, jan n ap gade ansanm nan la, sa a rele chabon. Li soti depi nan koupe bwa. Wi, bwote l. Bwote l. Ou rache bwa a, epi ou rache bwa. Ou monte chabon an, ou toufe l. Ou monte chabon an, ou toufe l, ou met tè. Ou met dife. Met dife epi ki kwit ki vin bay chabon an konsa. Wi sitwayen pa m. Wi. Chabon sa yo menm, lè w fin fè yo, kisa nou fè avè yo lè n fin mete yo nan sak sa yo? Lè n fin mete l nan sak yo, n souke sak la, nou arive koud li, e lè n fin koud li, n ap transpòte l nan pò kot machin ap bay li a. Si n pa jwenn bèt pou n pote l, e sou do n n ap pote l. Sou do n, si n pa jwenn bèt ki pou pote l nan pò a? Wi. Nou pote l sou do n. Wi. Pò a menm, kote machin yo pran l pou y al kibò menm? Pou y al Pòtoprens. Pou yo transpòte l a Pòtoprens? Wi. Ok, donk chabon sa ou menm, e ou menm a papa w ki fè l? Wi. Ok, ok, donk. E ou menm, e nan biznis lan ou ye menm? Mwen ladan l, men se ke se yon bagay mwen bezwen achte, pase mwen la tout ti jèn ki nan zòn nan la, gon bagay nan men yo ki ap vire, si w wè yon vye veyikil ou ta gon moto nan men w w ap fè trafik avè l. Wè, wè. An menm tan kounya, menm si yon dezyèm men, kounya ou kenbe sa la, gon bagay zangi ki pral antre la, nou pral nan zangi. Ok, ok. Ou ka kòmanse sanble yon ti kòb. Etan kounya lè w rive nan zangi a, ou bezwen kòb la plis, ou fè lajan 5 sak, ou gentan vin pran 5 sak chabon a. Ou fè lajan, li ka achte 10 sak tou, voye l ale, kòb sa ogmante. Wi, kanmenm se yon bèl bagay li ye, o, se biznis li ye menn, chita pa bay bro. Se Kounya la, menm ke kòb sa ta vin arive 20 000 dola, an menm tan 20 000 dola, ou p ap kouri pran lajan mete l nan yon moto non. Ou konnen ou pa gen, fon an pa pèmèt ou. W ap pran, si w jwenn kèk a 7, 8 mil, menm ka 9 mil tou, depi w wè l ka ba w sèvis, kounya ou rive achte l. Ok. Men, tankou chabon sa, ou achte, ou konn achte chabon tou? Menm jan kounya la m fè l, lè kòb la vin nan men m, pou l pa pase, m ap achte lòt avè l, pandansetan m ap fè chabon toujou. Oh, ou se yon nèg ki trè entèlijan menn. Bon, ban m di w non, konbyen sak la vann bò isi a li menm? Sak la vann 500 goud. Sak la vann 500 goud. Wi. Konbyen yo peye pote l pou y ale Pòtoprens? Selon kote l pwale a, li 35, menm kote l 40, e nan dènye pati l pwale ki pi wo, li gen dwa menm 50 dola. Machin nan ka pote. 50 dola, sa pral depan de kote yo pral avè l nan Pòtoprens. Wi. Ok, e konbyen kòb nou vann li li menm? Tankou lò a, moun Pòtoprens lan menm, li gen, li wè sa l fè a, epi l peye nou la yon pri. Pri l peye nou an ki se gen dèfwa li 1000 dola. Lè l te, chabon pa t twò chè, l te konn a 1000 dola, vin tonbe 1200. San kounya la, li nan 2000 dola. Kounya lo chabon an nan 2000 dola. Gen kote k pi wo, yo vann li 1000, 2100, 2200. Ok, lè w pale de lo chabon, kisa w di? 10 sak chabon. 10 sak chabon egal a yon lo chabon ki vann 1200, 2000 konbyen tou dèfwa. Wi. Ok. Donk, e jan n ap gade l la la. Ou konnen sa, ou pa ka rete ladan l pou toutan, pa vre? Non. Ki se detwi, l ap detwi anviwònman an tou. Sa a se yon sikonstans ki fè w fè yon pase ladan l. Wi. Pou w ka dekouvri avèk yon lòt bagay. Wi. Sa e konsèy pa m pou ou. Ebyen ok zanmi m, e m wè w se yon nèg ki trè entèlijan. Wi. E m apresye sa w ap fè a tou. Donk, bon kouraj frè m. Ok. Ok frè pa m. Mèsi.